Men, lè travay mwen deja rive, cheri. Ah, vini, bebe, fè efò a. Met madanm ou sou pik li. Se men se kreyòl ou pa konprann. Franchman, lè travay mwen deja rive, kite m ale, oke? Cheri, ou p ap fè anpil tan, bebe, vini. Kijan w pale ak madanm ou la? Sa w gen pou mwen isi a? Ba nou se sa! Non, ou pa ban mwen. Mwen soti, m al travay, mwen kite kòb nan kay la, se nòmal pou fè manje, pou fè yon aktivite kanmenm. Men se pa bòn mwen ye pou sa. Ban m di w yon bagay, e aprann sa yon fwa nan vi w. Wè lè w nan yon fwaye w ap viv ak madanm ou, pa mete lajan devan. Ou panse a sa sèlman ou pral satisfè m. M bezwen afeksyon nan men w nan kay la. M bezwen lanmou. Ban m di w, depi kilè w mete m sou pik mwen? Kilè w fè m, kilè w mete m sou sa? Kilè w fè m vini? Hein? Di m kilè? Pa itil. Di m kilè w fè m depale? Kilè w fè m santi w ap demoute m? Nada, ou pa fè sa yo. Di m kilè w fè m santi w se yon gason nan kay la? Sa w ap di yo la poko janm repons pa m nan la. Mwen menm, mwen soti, mwen fatige. Tann lè m pran òf mwen nan travay la cheri. Tout sa w di yo ap vini aprè. Men, si w bezwen yon nèg pou ki demoute w, e pa mwen w ap jwenn. Al chache yon vye mal bourik nan lari a. Mèd men! An, e sa w di? Ebyen oke, pa gen pwoblèm. W ap konn.